4 me, e se sa, si m pa twonpe m de dat la. E se pral yon dimanch, Dimanch 4 me, dimanch 4 me. E Opium Fest, se kisa l ye? E Opium Fest, se yon ide ki jayi, m ka di se Chris Design Production, ki se Christian Fleurival, ki se gran frè m, ki se CEO pwodiksyon an. Epi, pandan m ap di w kijan ide a jayi Opium Fest la, avan tou se te pwogram Durkheim lan ki te pwograme, paske nou te gen yon moun ki te kontakte n sou pwogram lan, epi pwogram lan te lanse, kounye a nou te gentan set up sou dat tout bagay. Epi nou vin gen ide pou n di, bon, si nan maten, l ap yon dimanch, epi ou konnen premye me se pral fèt de lagrikilti. Ap gen fwa, ap gen yon pakèt bagay atizana kòm li konn abitye ye. Epi 2, 3 me, li vin sanse yon wikenn manch long, paske nan dimanch, lè w pran premye, 2 me, 3 me, epi li vin tonbe nan dimanch, dimanch ki ta sanse klotire fèt de lagrikilti la, ou konprann? Donk, moun pral toupatou al nan fwa, al tout kote, al achte bagay pwodui atizanal. Donk, se pral sa l pral ye nan premye 3 me, se te toujou yon koutim. Epi nou gen ide a ki vin jayi, epi n di, bon, pa pito nan maten, nou ta tou fè yon bagay kòmsi pou n atire piblik kiltirèl la. Menm si n pa ta fè l peyan, men n ta fè yon bagay pou n atire piblik kiltirèl la. Epi se konsa ide a vin jayi, epi nou di oke, staff la nou konsevwa sa, epi nou di oke, n ap mete yon bagay sou pye. Menm si n pa fè yon bagay ki grandyoz, men n ap mete yon bagay sou pye kote n ap gen mache di liv, paske nou gen nan ekip nou nèg ki konn òganize jan de aktivite sa yo. Nou gen avè nou Louis Bernard Henry ki pral prezante tèt li toutalè. Epi se konsa nou di oke, n ap fè l nan maten. Epi nan maten, epi menm kote a manadjè atis la kontakte n epi l di bon, atis la gen yon liv ke li soti. Men nou menm nou pa t okouran de sa. Nou pa t okouran ke atis la gen yon liv ke li te soti. Se pa koyensidans, vi avèk wikenn manch long ki pral genyen pou fèt de lagrikilti a, epi n di, n ap tou fè yon bagay nan maten, epi menm kote a, pa koyensidans, li tou di n non, a, misye gen yon liv li soti, aktivite ki pral fèt nan maten l ap byen avantaj ankò. Se tankou kòmsi yon bagay nou pare, epi se te yon anbwatman ki fèt. Ou konn wè lè w ap jwe puzzle, enben se egzakteman yon bagay konsa ki fèt. Se tankou yon anbwatman, donk l ap tou pwofite fè vant siyati liv sa nan maten, epi nan aswè ap gen konsè la, kote ap gen lòt atis avèk DJ envite. Trè byen, donk se yon aktivite m kapab di tout moun Okay ka patisipe ladan l. Donk nan maten, timoun, granmoun, jèn moun, tout moun nèt ka patisipe. Donk, bon, ou gen avèk ou lòt konfrè ki pral fè ti pale. Ki pral bay plis detay sou li, paske m ka di pratikman aktivite nan maten an se li ki kowòdine. Donk li k ap gen plis detay pou l bay sou li. Men m te jis vle fè brèf prezantasyon, men m panse rès bagay yo n ap wè sa. CEO Chris Design nan, se te kreye yon evènman kote moun yo ka fè yon eksperyans atistik ki ekstrèmman anvoutan. Nan sans nou te genyen, jan Bacha t ap eksplike l o debi, se te viv lide Durkheim nan, kòman ou ka kreye yon eksperyans anvoutan toutotou de Durkheim. Epi ofirammezi n ap gade alafwa premye 2 me, kote ki genyen lide fwa, lide yon evènman pou kò l. E nou te eseye gade tou, paske premye 2 me te toujou fèmen sou kesyon agrikilti, kesyon atizana. E jamè tou, pa t gen de ti eksperyans inovant, tankou pandan premye me a, ou te di ou pral gen nan pita yon konsè, ou pral gen, e kenpòt fòm konsè li te ka ye, men nou di, kòman nou te ka toujou kenbe lide fò la, e sa k fè tou, nan maten, lè nou vini a lide a, nou pa fè yon fwa jan l konnen tradisyonèlman, nou fè yon marché du livre. E nan maten, n ap gen aksè a plis ke 1000 liv k ap disponib nan anviwon Kafou Forèl la. 1000 liv k ap disponib a pri piyay. N ap genyen de espesyalite, n ap genyen dega, n ap genyen konsonmen, n ap genyen tonmtonm. Nou pa eseye fè divès kalite bagay, n ap genyen sa yo. E nou eseye tou nan pran de jèn antreprenè nan kesyon gastwonomik e alimantè pou patisipe avèk nou. Donk, sou evènman nan maten an, nou genyen plizyè patnè ki tou se lide, se nan lide Opium nan tou. Kòman de moun ki tizè liv, ki tizè de espesyalite tankou Bega, kòman m ap pran yon moun ki ap vin fè eksperyans, moun k ap vin pran yon ti opium nan marché du livre la, avèk ou gen 1000 liv a dispozisyon, avèk 1000 goud ou ka bwote nenpòt 5 a 10 liv ou ale. Ok. Sa se yon eksperyans anvoutant. Ok, jisteman, m wè w mansyone de Opium nan, Opium ki se non aktivite a. Opium Fest. E Opium Fest, donk, e pou moun k ap tande la yo ki pa konnen kisa ki Opium nan, ou ka fè yon ti eksplike de sa, paske ou konnen, w ap pale de opium, moun yo pa konnen, yo tande non an. Istorikman, se te yon dwòg, yon dwòg yo te itilize nan tout diznevyèm, ventyèm syèk la, yon dwòg sitou ke nèg ki te al nan, ki te fè gè yo, ki twomatize, pa t ka dòmi, te itilize l. Sa se sans istorik la ki fè yon dwòg. Men aprè, pou nou, opium nan se kisa? Se kapasite anvoutant sibstans lan genyen an pou fè w, kounye a la nou mete l nan sans yon eksperyans atistik. Kòman ou ka fè yon eksperyans avèk nou, avèk Crazy Design Production, nou pwopoze yon eksperyans ki ap fèt sou, ki ap kòmanse nan 10 è nan maten e k ap fini jiska X, nan 4 me a 10 è nan maten. Kote nan maten, ap toujou gen avèk de patnè, ap genyen yon fwa, yon fwa tèt chaje, yon mache liv. E m panse se pi gwo mache liv k ap, ki p ap janm fèt, ki pa t janm fèt nan Okay k ap genyen. Ap genyen nan pita, premye fwa Durkheim e ap vin jwe, ap vin jwe isit an konsè depi tout se detay la. Donk nou pwopoze w eksperyans e nou swete eksperyans la al pi lwen, ane pwochèn nou espere tou pou yon lòt atis pou yon premye fwa Okay tou. Tou, yeah. Donk dezyèm edisyon. Wè. Yes. Ebyen, mesye, pandan nou la, e Durkheim ap Okay, e si nou ta di fanatik yo, yo gen randevou avèk Durkheim, e ki mizik fa nou kapab di apre, mwen retire Bil sou Bil la paske m konnen Bil sou Bil la se yon mizik hit sou hit li ye, men se yon mizik m kapab di tou ki pral mete anpil, anpil, anpil jenès maskilen nan kouri la. Bon, pandan w di ki mizik si yo pa mennen mennaj ou, yon lòt moun ka mennen mennaj la. Pandan w ap pale de mizik fa la, mwen te panse avèk Koko la. Ok, ok. Sa Koko, m panse sa se l ap youn nan lòt mizik fa k ap genyen pou aktivite sa. Paske li se yon mizik ki vrèman gen yon pwofondè ladan l, sitou pou de seri de moun kòmsi la ki, ou konnen nou tout ap viv de eksperyans santimantal. M panse ke yon moun ki gen yon eksperyans santimantal ke l ap viv, Koko la ap vrèman rive sou li nan sans sa. Koko la, li ap vrèman yon mizik ki fò. Trè byen, e pa gen pwoblèm, pa bliye ou sou RTMS 97.3, w ap swiv Extra Show. Nou kapab di nou avèk vrè mèt afè a. Donk vrè mèt afè a nan yon sans se mèt inisyativ, donk Chris Border, ou ansanm avèk nou nan mikwo RTMS, w ap pale nou de Durkheim. Men avan, di moun yo non mwen, kòman nèg ye, kòman sa ye, kiyès k ap pale avèk yo la? Bon, n ap di tout moun bonswa, tout oditè RTMS Extra Show, bonswa. Non m se Christian Florival, kòm tout moun yo konnen se Chris Design. Yo abitye avè nou deja, fè foto, design. E m pase salye tout moun, kòm mesye yo pale tout sa ki nesesè pou evènman. E bon, se nou. Yes. N ap tann tout moun epi n ap avanse. Alèz, pa gen pwoblèm. Donk, Sébastien, di nou non frè m, donk genyen liv sa ki se Tous ces détails. Donk talè a m te fè yon ti pale de li, gon yon ti koreksyon tou piti ke nou te vle pote sou li. Di nou non, Tous ces détails, kisa li ye menm? Ok, avan tou, gon ti anekdòt ke m ta vle rale, avan m pale de liv la. Yon ti anekdòt, n ap pale de yon otè ki byen koni ki rele Karl Marx. Karl Marx gen yon sitasyon ke l te di ki rele La religion est l'opium du peuple. Lè Karl Marx te fè sitasyon sa, li te, lè l pale de opium, e kòm toutalè a jan konfrè la t ap pale de opium ki se yon dwòg, yon dwòg ki dous, e lè l te pran, li te fè anekdòt sa avèk la religion est l'opium du peuple la, sètadi ke li vin mete relijyon tankou yon dwòg ki dous, kòmsi y ap mete, men m p ap vin pale de spirityalite non, se pou m pale de sitasyon sa ki te pi koni de Karl Marx, k ap pale de la religion est l'opium du peuple. Donk opium lan, ki ke nou menm nou vin fè aktivite a ki rele Opium Fest, se eksperyans anvoutant lan ke nou vle moun yo viv. Eksperyans anvoutant kote nan maten kote nou pral fè vant siyati liv, ap gen pwodui atizanal, ap gen tan dot lòt bagay, lòt pwodui ke nou pral ekspoze, epi dotan plis pral gen vant siyati liv Durkheim lan. Koreksyon ki te gen pou te pote nan, se pa Durkheim ki ekri l, se Durkheim ki ko-ekri l. Vrè otè a rele Taïna Yorlize Desages. Taïna Yorlize Desages. Li pran tout tèks Pressin ki gen nan albòm lan, ke swa ke nenpòt tout mizik ki gen yo, epi l pran chak grenn pawòl yo, epi l enspire de yo pou l te ka ekri liv la. Donk, m ka di pratikman li ko-edite l ansanm avèk Durkheim, ou konprann? Donk, men se pa Durkheim an swa ki otè prensipal la, li jis ko-ekri l ansanm avèk Durkheim. Ok, Chris Desire, Sébastien, donk nou la, mesye, e 4 me, Opium Festival, e Okay, grande première Durkheim. Donk, pale nou non de pwogram sa, donk, kisa k ap gen ladan l apre de, nou kapab di fwa lan ki ap òganize nan maten, e nan pwogram nan kounye a nan la soirée, kisa k ap genyen menm? Bon, e kòm non an gentan di tout bagay, Opium Fest, festival, donk se yon festival ke l ap ye, li p ap yon pwogram klasik, kòmsi jan tout moun konn abitye vini, vin danse DJ, non. L ap gen DJ ladan l tou, men se yon festival kote ladan l ap gen atis envite, kote ladan l ap gen Sœurette Bruno, Sœurette Bruno se yon bèl atis, bèl talan k ap evolye Leyogàn, e ou souvan pale de li la, l ap la tou, l ap prezan. Ap gen Maykoel tou k ap prezan, jan pèp TikTok la renmen Maykoel. Donk Michael ap prezan, nou gen José Bellus, yon jèn atis k ap evolye nan depatman, k ap la tou. Nou gen Big G Mèt Track ki yon rapè ki vrèman koni Okay, l ap la tou. Epi nou gen lòt DJ, DJ Fantastic, DJ Boulteng, DJ Grace, DJ Snake. E bon, yo tèlman anpil m pa vrèman gon lis nan men m pou m ta site tout. Men gen gon pakèt DJ k ap la, k ap vin bay backup, gen nèg Ti Maxon Pololo ansanm avèk Altimix, gen yon pakèt DJ ap la, epi se tout yon festival, donk moun yo pral atann ap gen pèfòmans, ap gen moun k ap, ap gen lòt atis k ap vin pèfòme, epi ap DJ yo ap la tou pou bay aktivite a jarèt, ou konprann? Ok, yon pwogram konsa, se a ki pri? Ok, pou pri pwogram lan se 1000 goud alavans. 1000 goud alavans se sou rezèvasyon. Nou gen de pwen de vant ke nou mete, e moun yo gen dwa pa vrèman konprann konsèp rezèvasyon. Paske sa k vin pase, e anpil pwomotè konn ap plenyen sa, lè yo mete tikè nan lari twò bonè, konn gen fo tikè. Monchè, nou pa vle pran nan jan de bagay sa yo. E pou sa nou fè rezèvasyon. Nan pwen de vant yo ka pase, se 4 pwen de vant ke nou gen. 5, 5, 5 di. Premye pwen de vant lan se DM Barbershop, bò Horace Polisano. Dezyèm pwen de vant lan se Chillax Rooftop, ki se anlè tèt ansyen Pen Dore a. Twazyèm pwen de vant ke nou gen se Club on the Bay, ki bò AF la, bò AF Okay la. Katriyèm pwen de vant ke nou gen se Payaj Pam lan, Payaj Pam nimewo 2, sa ki kole avèk kwa, kwa 4 chemen. Kou parèt bò kwa, premye Payaj Pam ou jwenn akote kwa, nan stasyon bis Pòtoprens lan. E la. Epi senkyèm pwen de vant lan se Backyard, andwa ke pwogram lan ap fèt menm. Rezèvasyon, moun nan annik pase, l ap bay 1000 goud, epi y ap remèt nou resi. L ap bay non l avèk pyès idantite l, nimewo telefòn li, l ap ba nou resi. Epi, yon 2 jou, 3 jou avan pwogram lan, l ap parèt avèk resi sa pou l reklame tikè l. Donk, si l pa gentan fè l konsa, lè jou pwogram lan rive, pri a ap monte. Paske nou di 1000 goud alavans, donk nou poko konn konbyen l ap ye jou pwogram lan. Donk, tant moun nan gentan fè rezèvasyon an, tant l ap pi bon pou li, l ap evite peye l pi chè. Ou konprann? O pli fò. Ou konprann? Ebyen, randevou an se. Dimanch 4 me. Fò moun yo anote ke nan maten, se yon pwogram, se yon aktivite k ap gratwi nan maten. Se 10 è pou 6 è, kote Durkheim ap vin fè vant siyati liv li a. Pandan moun yo achte yon liv, y ap tou gen aksè pou yo gen yon tikè nan aswè tou. Ok. Sa vle di, pandan moun yo achte liv Durkheim nan, paske n ap tou mete l, n ap tou mete l yon package, moun nan tou achte liv la epi l tou pran tikè pou pwogram nan nan aswè, paske nan maten se 10 è 6 è, se fwa la avèk ekspozisyon de liv, avèk pwodui artizanal, epi nan aswè ap gen konsè la kòmanse apati de 8 è, kote ap gen atis envite ansanm avèk DJ. Donk fò moun yo pa konfonn. Se 2 aktivite, 10 è pou 6 è, gratwi, epi apati de 8 è, n ap gen festival la, konsè la k ap kòmanse de 8 è pou X, nou pa konn kilè l ap fini. Ok, yes.